Se trè raman pou tande kòmsi m ta di w on atis ap felisite on lòt atis. Pou, ok. Kisa k gen de mal pou m di, a monchè m renmen jan Stanley Toussaint Tantann chante. Monchè m renmen Alan man, Alan Cavé man, kèt man, nèg sa man, misye man, misye gon vwa man, monchè m renmen tande misye, m renmen tande mizik. Pou kisa m gen de, sa gen de mal nan sa pou m di l la? M ap tann kounye a se lè l mouri, epi se lè sa ke m pral di Alan Cavé se te yon, se te yon, ou konprann, se te youn nan pi gwo chantè k te genyen, se te dis, m pral tann se lè Tantann mouri pou m di Tantann te bon. Alò m pran egzanp sa. Ou ka konte sou dwèt ou lè w se yon atis ki sòti yon mizik oudimwen sòti yon videyo, sòti yon albòm, oudimwen si se yon gwoup ou ye, lè w fè yon prestasyon, ou fè yon konsè, ou fè yon bèl prestasyon kote, ou sòti yon single, yon mizik, I mean, kèlkeswa pwodiksyon ke w sòti a, pou jwenn yon lòt atis parèy ou, alò fò m di nou byen ke mwen p ap jeneralize, se sa k fè m di nou ka konte sou dwèt ou, pou jwenn yon lòt atis parèy ou pou rele w pou fè w konpliman, pou di, a, monchè Ralph, m renmen mizik sa m sot tande a, monchè, m renmen dènye videyo a, monchè, bon bagay, man, kenbe la, man, monchè, m renmen, monchè, sa vrèman rive sou mwen. Ou pa jwenn sa pami atis nou yo. M pa konnen èske se yon pwoblèm de edikasyon, èske se yon pwoblèm de mantalite, oudimwen lefèt ke ou pa ka fè yon moun, yon lòt atis konpliman, èske lè w rele yon moun ou di l sa, èske ou menm antanke atis, èske sa pa bese w? Èske se yon pwoblèm de konplèks, denferyorite? E paske nou tèlman gen pwoblèm, nou tèlman gen pwoblèm, pwoblèm, nou gen pwoblèm de lang, nou gen pwoblèm de koulè, nou gen pwoblèm de sosyete, nou tèlman gen pwoblèm, èske se pa yon bagay tou ki remonte depi lan lesklavaj ki pa janm kite nou, malgre ke nou wè kanmenm nou an 2000, nou an 2026, nou gen 200 konbyen tan depi ke nou kite lesklavaj, ke nou pran endepandans nou, men èske nou pa still gon pwoblèm de mantalite lakay nou? Kòm mwen di l, e si ou jwenn youn ou de, twa, maksimòm kat atis ki rele w ki fè w konpliman, monchè, ou chanse anpil, anpil, sa pa egziste. Alò, se pou m montre nou nivo dipokrizi e de jalouzi ki egziste kay atis nou yo. Men menm mwen se yon atis k ap pale paske m ka pale de sa, paske m konn sa m ap pale a. Ok? E pa gen anyen de mal lè yon moun, ou pa oblije byen avèk moun nan. Ou pa oblije byen a Ralph Condé, ou pa oblije byen avèk kèlkeswa e lòt atis li ye. Paske si ou vle jwenn nimewo atis la, w ap jwenn li. Si ou vle kontakte l, paske gen plizyè fason ke w ka eksprime, I mean, kontantman w, oudimwen ba moun nan kredi. Paske tout atis gen paj yo. Ou ka inbox atis la, ou ka al sou paj Instagram nou, ou kite yon mesaj pou li, ou ka al sou paj Facebook li, ou kite yon mesaj pou li. Si l fè yon videyo ke w renmen, e ou al sou paj YouTube li, ou kite yon kòmantè. Donk, gen plizyè fason ke w ka eksprime w e atis la ap konnen ke se tèl atis ki fè l konpliman sa a. E se yon bagay ki grav, e se sa ki anpeche nou tou avanse antanke pèp, antanke atis tou. Paske sa k fè m ap di sa ke mwen jwe avèk anpil atis etranje, ke l se ameriken, ke l se antiyè, ok, gen yon, m ka di nou ke. gen yon sèten de love, gon sèten antanke mizisyen. Pa egzanp, nou sonje Ti Manno te preche, l di, mizisyen se yon sèl kòd fanmi. Men èske nou pratike l? M pa kwè nou pratike l. Ok? Nou gon yon hèn, nou gon yon jalouzi lakay nou ke nou m pa konnen ke èske e nou an dirè kòmsi m ta di w nou gon espri de e m ta egoyis tou lakay nou kòmsi nou vle se se nou pou toujou anlè, nou pa vle wè on lòt monte, si on lòt ti jèn atis parèt, nou panse ke l pral vin pran plas nou. Mizik biznis son, I mean, son inivè li ye. Ok, gen plas pou tout moun. E sa nou pa konprann ke mizik son biznis up and down li ye. Jodi a, ou k ap mennen, anfèt, lan langaj sa nou renmen an, epi demen w ap trennen. Paske fò tout tan ap pwodui. Ou ka lage yon pwodiksyon moun renmen, menm jan tou, demen ou ka lage yon pwodiksyon epi li pa fè sa l gen pou l fè a. Donk ou oblije antre lan studio, ou toujou ap pwodui etènèlman jiskaske w deside, m pa konnen, retired ou diman, jiskaske w deside kite biznis sa. Men, menm o nivo de kòmsi de seri de, m ta ka di evènman k ap fèt, menm lè ou wè gen de seri de match-up k ap fèt kòmsi de djaz ap jwe ansanm, nou antre lan afè de polemik. Èske se polemik lan ki fè n konsa? Kòmsi nou toujou gen bagay sa di m p ap jwe avan sa, e m pi gwo djaz, m p ap ouvè pou sa, a ti atis sa fèk parèt se li k pou jwe pou mwen. A men nou gen tout kalite pwoblèm. Se tout pleyad de vye mantalite sa yo, se tout vye melanj sa yo ke nou akimile anndan lespri nou ki vin rann nou konsa, ki vin rann nou ipokrit, ki vin rann nou jalou, ki vin rann nou nou pa vle atis sa monte. E sa fè m mal, jodi a m ap gade menm o nivo de medam yo tou, lòtre jou m t ap gade youn nan atis fi yo k t ap pale, epi k t ap esplike ke ou pa ta fè yon ide jan ke gon gwo konpetisyon, jan gen anpil jalouzi nan mitan medam yo la, kòmsi medam k ap pase sou lòt, kòmsi y ap gonfle, yo pa ka salye sa paske yo panse yo pi wo, ou konprann, ou vin menm wè ke menm gen de duo ki pou ta fèt, gen de kolaborasyon ki ta fèt, ou pa wè yo fèt, ou konprann? Donk, se vrèman, e jodi a m te di m ap pale sou sa, paske vrèman ke nou pa gen sa lakay nou. E si m ale pi lwen menm, m ka di ke, e jalouzi sa, ipokrizi sa, li menm rive menm o nivo lè nou ta gen pou n rankontre sou sèn ansanm. Ann di ke gon pwomotè k ap fè yon festival e li pran 3, 4, 5 atis solo, 3, 4, 5 djaz. Donk, menm lè nou sou sèn, ou santi ke e nou gon espri de, kòmsi m ta di w fò n kraze sa, lè festival la fini, e a, misye pa t byen pase, se entèl ki te pi bon, entèl kraze festival sa, ou konprann sa m ap di w la, gen anpil, e m ka di w endiferans sou sèn nan, gen mizisyen k ap pase sou w, k ap wè w, li fè kòmsi li pa wè w, ou konprann, gen mizisyen tèt li gwo, paske se li k ap fin, e paske se li k ap fèmen festival la, se li ki, I mean, de seri de vèb, de seri de bagay ki vrèman pa mennen nou okenn kote. E kiyès ki toujou viktim? Se toujou piblik la ki toujou viktim, epi mizik nou an ki toujou viktim, paske se sa ki anpeche l avanse tou. Paske lè n ap gade byen, Afrobeat la nou wè ki parèt lòtrejou la, ki sanse vin entènasyonal, ok, lè n ap gade de seri de atis Afrobeat kounye a k ap fè de seri de gwo kolaborasyon avèk de seri de lòt atis ameriken, se pa konsa yo fè l. Gen anpil kolabo tou avèk atis Afrobeat yo. E nèg sa yo kounye a y ap pake stad pou kont yo. Afrobeat kounye a vrèman s on mizik k ap anvayi moun. Men se pa konsa yo te kòmanse. Se paske o depa te gen yon ide. tout moun te reyini sou menm ide a, te gen yon sòt de inyon ant atis yo, yo di non, fò n pwomote mizik sa a, n ap fè mizik sa a rive kote pou l rive a. Donk m panse ke fò nou pale de bagay sa yo pou nou sispann ipokrizi sa ki p ap mennen nou oken, oken, oken kote. Paske gen anpil atis ki viktim de sa. Paske mizisyen ta sipoze yon sèl kòt fanmi vre, jan ke Ti Manno te preche la. Men malerezman, se pa sa nou preche. Gen anpil mizisyen ki, pa egzanp, se poutèt sa m pa janm dakò avèk lespri de polemik. Wi fòk gen konpetisyon. Men konpetisyon sa pa vle di ke fò w kraze sa, fò w pale sa mal. Fòk gen konpetisyon, se sa k pou fè w avanse. Men nou menm, se jan nou pran konpetisyon an, nou konn sa m ap di a vre, se jan nou pran konpetisyon, nou pran l twò pèsonèl, nou pa gen, nou manke love anndan nou. Men menm, Ralph Condé antan, sa k fè m ap pale de sa, se paske mwen gen anpil atis ayisyen ke m konnen, Menm jan tou m gen anpil atis etranje tou ke m konnen. Mwen ka wè diferans lan. Ou ka wè lè yon atis ap pale avè w, lè yon atis, paske sa yo rele yon moun ki fake, yon moun ki fo. Ou wè moun ki fo a, si yon atis ap pale avè w la, lè l fo, menm lè l ri avè w, w ap santi ke se yon fo ri l ba ou. Menm lè l ba w yon akolad, ah maestro sa k ap fèt, w ap santi ke ou santi l. Paske si w se yon moun ki espirityèl, Si w se yon moun ki gen yon enèji pozitif, moun ki fo a, moun ki negatif la, kèlkeswa l se yon atis osinon yon zanmi, kèlkeswa moun sa, e sa li aplike lan tout kote. Ou wè moun ki fo a, depi l parèt sou ou, depi enèji w pa matche avè l, w ap wè moun sa, menm lè l ba w lanmen, li ba w akolad, li rele w, e atis la, lejann nan, w ap santi se yon moun k ap pase w lanmeti, se pa vre, li pa fran vrèman, li pa sensè avè w. Se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou gen. Natirèlman, mwen p ap jeneralize l, se sa k fè m di ke nan kòmansman emisyon m di w ka konte sou dwèt ou konbyen atis lè w sòti yon bagay ki bon, ki fò, kòmsi ki rele w, ki di w a monchè, m renmen sa w sòti a monchè, kontinye konsa monchè, sa rive sou mwen monchè, bèl mizik menn, ou ka konte sou dwèt ou. Epi, ou konn sa k pi dwòl la, yo tout ap gade. Lè w rele yon atis ou di konsa, monchè ou tande dènye mizik sa Kay sòti a? Non, m poko tande l non. Epoutan, li tande l. Nou tout la k ap gade m la, nou gen entènèt, nou gen platfòm 24 sou 24, nou gen telefòn nou 24 sou 24 nan men nou. Nou konn tout sa k ap pase, nou konn tout sa k sòti, n ap swiv tout bagay, men nou rete kache. Oke, nou pa janm esprime nou. Se trè raman pou w tande kòmsi m ta di w on atis ap felisite on lòt atis. Pou, ok. Kisa k gen de mal pou m di a monchè m renmen jan Stanley Toussaint tantann chante. Monchè m renmen Alan man, Alan Cavé man, kèt man, nèg sa man, misye man, misye gon vwa man, monchè m renmen tande misye, m renmen tande mizik. Pou kisa m gen de, sa gen de mal nan sa pou m di l la? M ap tann kounye a se lè l mouri, epi se lè sa ke m pral di Alan Cavé se te yon, se te yon, ou konprann, se te youn nan pi gwo chantè k te genyen, se te 10, m pral tann se lè Tantann mouri pou m di Tantann te bon. Alò m pran egzanp sa. Poukisa m pa ka di l la? Kisa k gen de mal nan sa? Paske lè w kwè lan tèt ou, paske gon kesyon de konfidans tou. Gen anpil nèg ki pa gen, gen anpil nèg ki pa gen sa tou. Lè w kwè lan tèt ou konn sa w ye, pou w bay kredi fò w konn sa w ye, pou w pa pè di kòmsi entèl, monchè misye s on trè bon atis, misye s on trè bon chantè, misye s on trè bon basis, misye s on trè bon batè. Fò w kwè lan tèt ou, fò w kwè lan moun ou ye a. Paske depi w pa kwè lan tèt ou, pa gen konfyans lan tèt ou, ou p ap ka ba on lòt moun kredi. Fò w trè a la hauteur. Donk, m panse ke li lè pou nou chanje mantalite nou pou nou menm atis ayisyen vrèman ke nou mete plis fratènite, nou mete plis lanmou lan nou menm pou nou avanse. E sesi se nou menm ki pou bay egzanp lan. Paske, no matter what, se pase n ap pase, nou tout ap pase. Jodi a w t ap mennen, demen, ou ka fè 10 an, 20 an w ap mennen epi. Dayè, la musique change prèske aprè 10 an, chak 10 an k pase mizik lan chanje. Chak 10 an, gon lòt atis ki emèje sou ou. Chak 10 an. Si m ta ka di, m pa konn si se la lwa de nature, ou di mwen si se la lwa, you know, si se nati biznis la, chak 10 an, gon nouvo atis ki parèt. Donk, yo pa pral pale de ou ankò. Donk, sa pa vle di ke w p ap egziste, w ap toujou egziste. Men pa panse kòmsi m ta di w etènèl, se ou menm, kòmsi m ta di w aprè ou menm, kòmsi an pa gen ankò, non. Li pa fèt konsa. Donk, mwen panse ke, di m sa nou panse nan kòmantè yo, kite kòmantè, e kòman nou ka fè pou nou, jisteman, retire hèn sa a ki sou nou an. Kòmsi nou pa janm vle wè entèl sòti yon bon bagay. Ou konprann? Bon, nèg yo pito di w, monchè w tande dènye mizik Vayb sòti a? Non, m poko tande l non. Ou di mwen si gon, si li tande l, li tande, oh, l pa mal non monchè, yon bèl ti mizik wi. Li toujou mete yon ti. A di ke se pou l, lè l di ti a, se yon jan pou l devalorize l. Ah, monchè, misye sòti yon ti mizik la. Monchè, w tande dènye yon ti mizik Ralph Condé a? Monchè, l pa mal non. Kisa k gen de mal pou di a, monchè, Ralph Condé sòti yon mizik la, monchè, se gwo koze a. Monchè, Aly Larivière sot lage yon bagay la, monchè, se yon mizik tèt chaje, men bèl mizik. Monchè, w poko tande l? Monchè, m ap voye l ba w pou w pote. Kisa k gen de mal nan sa? Poukisa nou pa ka di l la? Tandiske n ap pran pòz, nou tout nou la, nou branche 24 sou 24, nou konn tout sa k ap pase. Pa vin di m ou pa okouran, m pa ko tande entèl, m poko wè tèl videyo, e pa vre. Paske yon atis, si ke ou vle lan biznis lan, fò w ap swiv tou sa k ap pase lan biznis lan. Fò w ap swiv tou sa k ap sòti, tout nouvote, fò w ap gade tou sa k ap pase. Ou pa ka di m ke w pa okouran. M p ap pran sa nan men w. E sitou, n ap viv lan yon monn teknoloji, menm lè w pa okouran, y ap voye l pou ou. Ou lan WhatsApp, ou lan Instagram, ou lan tout kote, w ap jwenn yon moun voye l pou ou. Donk pa ban m pretèks sa a, monchè, m poko tande l non. Pa ban m pretèks sa a. Donk, fò nou kite ipokrizi sa a. M panse ke mwen menm mwen pran yon gwo chans pou m di l antanke mizisyen, atis tou, oke. Jan m di l la, mwen pa jeneralize sa m ap pale a, paske gen atis ki konn rele m, gen atis ki rele lòt atis tou, ki fè yo konpliman lè yo sòti on pwodui. Men ou ka konte sou dwèt ou konbyen k ka fè l. Non m se te Ralph Condé, kite on kòmantè anba videyo a epi fè m konnen ki solisyon ou menm, kòman w wè pwoblèm sa. Mèsi.